Egzòd, Levitik. Oh, e pa mwen Ti Joel nan Bib la tou? Ti Joel. Hey! Pwofèt la, gade vèsè, gade vèsè, gade vèsè. Bib la gen vèsè, wi. Mwen, vèsè m plis renmen, frè. Se Malachi 3, vèsè 10. Ay, sa gen bon ofrann ladan l. Lò, depi w pran vèsè sa, w gentan konnen gen lajan. Non, se yon bon vèsè, se yon bon vèsè. Bon vèsè, m di w. Se vèsè sa menm, wi, ki fè tout nèg yo men gen lajan. Sa k achte machin, avyon, elikoptè. Sa k al laba. Wi, gen pwofèt la, nan moman la, gen pwofèt la k pral achte planèt pou y al rete. Hey, pwofèt la. Mwen, m gen 3 jou epi m ap chèche yon sèl bagay nan ti bout Bib sa a, m pa ka jwenn li. Ou pa ka jwenn li. Ki vèsè ki di pou yon pwofèt ret grangou? Sa pa dwe fèt. Sa pa dwe fèt menm. Kote fidèl yo? Hein? Kote fidèl yo? Monchè, pwofèt Kalifòn fò w pase kot fidèl yo. Kot fidèl yo. Gen kote pou peye yon ti mamit Jezi, w ap peye l 1000 goud. 100 dola, 1000 goud. 1000 goud. Tout moun k ap ban m 1000 goud, 2000 goud, 100 000 goud, 1 goud, 20 goud, 100 goud, tout moun vin nan pisin nan. E se la m ap fè dènyè priyè m voye w ale. Kèt, gad on pawòl, mesye. 100 dola! E defwa bay m byen plen menm. Pa gen istwa.